Bonjou, bonswa a gran fanmi Enpòtans Fèy yo. Bonjou, bonswa a tout super abòne yo. Bonjou, bonswa a tout moun ki ede nou, tout moun ki ap ankouraje nou. Mèsi a ou menm ki pataje videyo nou yo nan tout gwoup WhatsApp, sou Facebook. E ki like videyo nou yo, ki ban nou yon pous e pa bliye kite yon kòmantè, se sa mwen toujou di nou, se konsa ke w ap ka sipòte nou nan travay ke n ap fè an. Jodi a nou vin pale de chicha. Chicha oubyen hookah ou ka bay non ke w vle, se yon bagay k ap fè aktyalite sitou an Ayiti. Nenpòt timoun fimen bagay sa. E ki pretan ke yo pa fimen paske se chicha a, e se lè yo mete, se lèt yo mete ladan, se byè yo mete ladan, se pa fimen yo fimen. Ebyen, m ap di w ke ou twonpe w. Wi, ou twonpe w. Men, avan nou kòmanse, nou konn sa l ye deja. Ou menm ki poko abòne, se abòne, klike sou ti klòch lan. Epi abòne, ban nou yon pous, kite yon kòmantè si w te renmen videyo a. Kisa ki chicha? Chicha se yon pip, osinon nou te ka di yon tib a dlo. Konsa tou nou ka di yon pip a dlo. An anglè, yo rele l water pipe. Se yon pip a dlo pou fimen tabak. Èske nou tande yon pip a dlo pou fimen tabak? Mòd sa a fè w santi ke ou an sekirite pou fimen tabak lan. Paske pou ou menm ou pa santi se fimen w ap fimen, paske ou pa wè se tabak lan an poud lan ke w ap rale vrèman. Sepandan, se ki diferan avèk rapò ke OMS, Òganizasyon Mondyal de la Sante, bay. Yon moun ki fimen chicha, se menm bagay lan avèk yon moun k ap fimen yon sigarèt. Yo antrene menm maladi, ki se maladi nan poumon, maladi kadyovaskilè, ak kansè. Tout maladi sa yo, se yon seri de maladi ke ou sanse genyen yo lè w ap fimen sigarèt. Ou menm ki ap di ke mwen fimen chicha, mwen se chicha m rale, mwen pa fimen. Non, detwonpe w. Kisa ki tabak chicha? Oubyen nou te ka di, kisa tabak chicha a ye, kisa li genyen ladan l? Ebyen, tabak chicha a ki gouvène pa regleman fransè yo kòm yon pwodui ki pi itilize pi souvan an Fwans. Jeneralman, li konpoze de 28 pousan tabak, 70 pousan melas, sa se likid siwo ki gen apeprè 50 pousan sik, epi ki bay yon aparans tankou yon pat epi ki kole. Èske nou tande? Epi rès la li menm, li konstitiye de awòm, ajan de teksti e de konsèvatè. Awòm nan, sa ki awòm nan? Awòm, se li menm ki bay pwodui an gou avèk pafen. Genyen divès kalite, tankou, m p ap ka di tout, men n ap ba w kèk nan yo, tankou pòm, frèz, kokoye, woz, kisa ankò, seriz, tout sa yo. Kounye a la, ann fè yon ti pale de konsomatè chicha. Selon yon estimasyon ke OMS, Òganizasyon Mondyal de la Sante, a l'usage de chicha, sa ki konsène konbyen moun ki fimen bagay sa a chak jou. Ebyen, yo jwenn 1 milyon moun ki fimen chicha nan mond lan. Nan 10 ane ki sot pase yo, yo te pase nan peyi oksidantal yo. Yo te jwenn yon konsomasyon nòmal. E konsomasyon sa a, se plis ti jèn yo. Kòm nou gon slogan k ap mennen kounye a, nan Ayiti ki se timoun 2000 yo. Se yon seri de timoun ki nan laj 15 a 20 an. Se yo menm ki sedwi pa nouvote ke chicha pote an. Pa nouvote ke chicha genyen ladan l lan. Epi tou pa gou awomatize an ke tabak chicha genyen an, ki fè yo konprann ke yo p ap fimen. An reyalite ke y ap twonpe tèt yo. Yon ankèt ki te mennen a Pari nan ane 2007, selon ankèt sa yo te jwenn 50 pousan. 50 pousan se yon seri de timoun 16 an. Jan m di nou an. Se yon seri de timoun 16 an ki deja omwen menm se pou yon fwa fimen chicha. Paske jenès lan fin lage nan fimen chicha. Men ki panse ke yo pa fimen. Lè y ap rale chicha a, yo panse ke yo pa fimen. E chicha a genyen menm bagay avèk yon sigarèt. Detwonpe nou mesye dam. Yo te jwenn 70 pousan ki nan laj 18 an. Daprè yon lòt etid, pandan ke yo t ap mennen yon kanpay ewopeyèn pou ede yon vi san tabak, ebyen yo te jwenn 55 mil ewopeyen ki montre ke nan mwayen aj lan, ki se konsomatè chicha. Yo te jwenn timoun, timoun jan m di nou an, timoun 2000 yo. Ki se yon seri de timoun ki nan 22 zan, ki konsome tabak. E lòt yo ki te nan 32 zan, moun sa yo se moun ki fimen sigarèt. Yo kite faz chicha a pou yo nan sigarèt. E sa ki gen 46 ane yo, yo menm yo fimen siga avèk kanabis. Ebyen kesyon n ap poze tèt nou, èske chicha osinon hookah jan nou rele l lan, se yon pwazon oubyen nou ka itilize yon lòt mo tou, èske chicha toksik? Ebyen repons lan la. Nou te deja gen repons lan deja paske mwen te gentan di nou sa. Jan m te di nou an, yo fè nou konprann ke chicha pi sen, chicha plis sekirize ke sigarèt. E anplis tou, li pa tiye moun, men sepandan tankou tout lafimen ki soti nan sibstans òganik k ap brile. Chicha a ladan l tou. Lors de la combustion, près de 4000 sibstans chimik, oubyen nou te ka di toksik, ki vle di ki se pwazon pou lasante, ki iritan e ki kanserijèn. Chicha a ladan l. Lafimen ke chicha genyen an, se yon metal ki pwovyèn du tabac e ki genyen aliminyòm, ki genyen chabon e ki menm kontyen plastik, plastik lan ki se tiyo, tiyo, kòman, tiyo ke n ap rale lafimen an. Gen anpil jèn tifi ki lage kò yo nan fimen chicha. Se jis pou montre kòman yo se eklere, yo pa pè moun, yo alamòd. Men, pa kont ki ap pini pwòp tèt yo. Yon moun k ap fimen chicha rale plis lafimen ke yon moun k ap fimen yon sigarèt wi. Sitou ankò de kantite, sa depan de kantite tan sesyon an ap dire. OMS estime ke yon sigarèt fimen nan 8 a 12 rale oubyen nou ka di soufle. Pandan se nan yon peryòd de 5 a 7 minit, pandan se tan, chicha a li menm, w ap fimen l nan 50 a 200 rale oubyen soufle, m pa konnen, rale oubyen soufle. Nan yon peryòd de 40 a 60 minit. Èske nou wè? Èske chicha li menm li toksik? Èske chicha se yon pwazon? M ap tann repons lan anba kòmantè a. Kounye a nou gen yon lòt kesyon ankò ki se ki diferans ki genyen ant lafimen sigarèt ak lafimen chicha? Ebyen, kontni berilyòm, kwonyòm, kobalt, plon ak nikèl ki genyen nan lafimen chicha a plis ke lafimen pa sigarèt lan. Èske, mezanmi, èske nou tande? Antouka, biwo tabak ki an Frans lan, ki se OFT, fè konnen ke lafimen chicha a delivre otan de monoksid. kabòn tankou 15 a 52 sigarèt ak otan goudwon kòm 27 a 102 sigarèt. Lafimen chicha delivre yon monoksid kabòn de 15 a 52 sigarèt. Lafimen ke w rale an, li kontyen de monoksid kabòn nan de 15 a 52 sigarèt. Tankou sa w rale an, li gen de 15 a 52 sigarèt. Kantite monoksid kabòn ou jwenn ladan an, se 15 a 52 sigarèt. E pou goudwon an, li egal a 27 a 102 sigarèt. Daprè yon mezi ki te pran nan laboratwa metwoloji nasyonal la ak nan disètasyon. Sa se pa bagay ke mwen menm m ap di nou. Avan ke m pote l ba nou, mwen sètifye l. Nan yon etid ki resan, yon etid ki fenk sot fèt, li montre ke nan yon gram tabak chicha, li degaje ant 24 a 80 miligram de goudwon. Pandan ke yon sigarèt nòmal ka sèlman lage yon maksimòm de 10 miligram de goudwon. Èske nou wè diferans lan? Ebyen, se pou menm rezon sa yo, chicha ta dwe konsidere kòm yon pwodui ki danjere, ki ta sipoze gen menm règleman avèk sigarèt. Paske chicha danjere anpil. Kounye a la, dènye kesyon nou pou nou fini se ki kansè chicha koze? Ki kansè lafimen chicha koze? Li difisil pou nou evalye efè sanitè yo ke lafimen chicha koze. Men, nan piblikasyon ke syantifik yo fè sou sijè chicha, yo pa anpil. Men yo montre nou ke nan fimen chicha, ou fòtman riske kansè poumon, kansè nan lèv, kansè nan poumon, kansè nan lèv, epi kansè nan aparèy ayewodijestif. Èske nou wè? Oubyen, èske nou konprann? Èske nou konprann? Nan pran pòz, oh, e chita, ou se VIP, ou se sesi, ou se sela. W ap achte maladi. W ap achte maladi met nan kò w. Antouka, m konnen gen moun k ap renmen videyo a, konsa tou gen moun ki p ap renmen l. Men mesaj la pase kanmenm. Mesaj la pase kanmenm. E sa a, sijè sa a, li vrèman enterese m. Paske mwen gen anpil zanmi, kondisip, ansyen kondisip, ki lage nan fimen chicha. Pretan ke yo pa fimen. No, yo pa fimen. Non, ti cheri, ou fimen. Ou fimen. E sa w ap fimen an, li pi danjere ke sigarèt. Pandan ke w ap minimize moun ki fimen sigarèt lan, tankou moun ki fimen sigarèt lan, li pi ba ke ou menm, paske ou menm, ou fimen chicha. Oh, se chicha m fima. Ok, cheri. Se chicha ou fima. Hey! Lè kounye a maladi, deja Ayiti pa menm gen lopital. Pa menm gen lopital. Lè nou wè lòt nasyon ap fè yon seri de bagay, nou menm nou imite yo. Bon, poukisa nou pa imite sa yo fè ki bon yo pito? No! Se gran diva, montre kòman ou alamòd, kòman ou eklere, se chicha. Ebyen, antouka, mèsi paske w gade videyo an. Pa bliye abòne si w poko abòne. Pataje videyo a sou tout gwoup jan nou di w lan. Se zanmi w Enpòtans Fèy yo ki te rantre lakay ou avèk menm respè ke nou te rantre a, nou sòti avèk menm respè a. Babay!